Sèl sekirite dèyè l malerèz la pa ka mache. M sonje yon lè Florence, kot Florence te ye? Ou kwè pa Kanada oubyen nan Lafouchèt, Florence te gon pwogram, yon sèl bout sekirite dèyè l konsa! Sèl bout sekirite dèyè Florence. Lè Florence pa fouti mache. Men kounye a pastè a gon sèl sekirite timoun yo gras, oh gras, nou kontan manman nou mouri paske si e pat manman nou te mouri tonnè kraze m nou pa tap janm gen sekirite nan vi nou. Timoun yo gen sekirite, se moute limouzin, se bagay gran fanm ki tap regle timoun, se bagay gran zouzoun, gran fanm a valiz, bagay gran diva. Ou konprann? Gran diva pitit, gran fanm ap mache, sekirite dèyè l, gason ap mache, se bagay atis ki tap regle. Anben cheri, tout bagay ki te kòmanse l gon finisman. Tout bagay fini la wi. Nou pa gen dwa janm anyen nan vi nou. Pa gen moun ki pral fè kèt pou nou ankò, GoFundMe pap fèt ankò. Nou pral chita bouda nou travay, sa k gen 16 zan pral oblije fè madivinèz, al nan kafe, al nan strip club. Bouda nou. Ou konprann mwen se benediksyon sa map ban nou. Timoun sè Woz yo. E nan strip club nou, nan strip club nou gen pou n ale. Zozo, nou menm nou pap janm mouri nan lavi nou. Jamè nou pa gen dwa janm mouri. Paske nou te fèt pou n rete pou la le tan letènite. Si sè Woz, ki son levanjil ki tap chante Bondye, ki tap soufri nan men papa nou, ki pat janm vle pèp la wè sa, sa vle di, pandan lap priye Bondye, ou gen pou wè lap di Bondye chanje lavi m, fè m jwenn yon bon nèg. Li mouri, se pa nou menm ki pa ta mouri. Se pa nou menm ki ta rete fè letan letènite sou mond lan. Men Bondye pran sè Woz, li konn poukisa, paske sa w t pase a la fò Bondye te pran sè Woz pou le pèp la te pou je pèp la te klere. Oh tonnè kraze m, je m ouvè 5 fwa la valè. Je m si tèlman ouvè l ouvè l ouvè l ouvè l ouvè lè m gade, dèfwa m di poukisa je m briye konsa. Nou pa wè jan je m briye. Nou pa wè jan je m blan, nwa e blan. Sè Woz pap janm, nou pap janm mouri nou menm. Sèl sè Woz kap mouri. Nou pap janm mouri, sa fè m mal. M te gen ide rele manman kaka a wi pou m di manman kaka a, ou wè konsèy map ba w. Pran nan kòb pèp la ba w a. Pandan ou fè antèman isi a, met manman w nan sèkèy lan, peye ekstra, voye l Ayiti pou yo fè antèman l Ayiti. Ou wè si yo te fè sa, yo tap lave men yo nan tout pawòl anpil sa w wè ki gen la. Lave men yo pwòp. Ou konprann? Men mesye a li menm li plis gon zen polemik kap fèt la tou. Son zen pastè nan Orlando. Bon zen an son zen Orlando li ye ok. Se zen pastè paske chak pastè gen baz pa yo. Wap wè pastè a toujou ale nan emisyon pastè Reno sa vle di zanmi pastè Reno li. Wap wè gen lòt pastè tou ki pa byen avèl. Sa vle di se polemik pastè se sa kap fèt anndan legliz se sak genyen. Lè w wè pastè a gon legliz depi yo manke di l fidèl li al nan lòt legliz la sa w tande al bwè gaz. Paske jou sa l pa jwenn ofrann sa, ofrann la jwenn yon lòt moun. Ok mwen m di nou sa lè w wè bagay yo pa bon pou mwen sou Facebook la la m pral Orlando m achte yon kay dayè m gen kòb. M achte yon kay oubyen m lwe yon kay m fè yon legliz. Kisa k legliz? Ou lwe yon espas, ou al City Hall oubyen w al nan court house lan ou fè papye w, ou se pastè. Gen lekòl pou sa, w al pran de twa kou, w al pran de twa klas pou yo montre w kòman pou w vòlè, kòman pou w preche, kòman pou lè ofrann la bay pou w ap antre nan santiman moun yo. Gen lekòl pou sa. W al pran klas la, epi tou w al a tout sètifika ou, w al City Hall oubyen w ale nan, kòman bagay sa rele an, w ale nan court house lan oubyen w rele Legal Zoom, li rele Legal Zoom, yon konpayi, yo ba w EIN number. Paske biznis, pastè isi se biznis, Ayiti pa gen tout lòbèy sa yo. Ou gen EIN number, ou gen aksè pou fil taks a legliz ou, se bras li. Amerika konnen l tou. Se pa yon bagay mal y ap fè. Amerika konnen legliz son bras li ye. Sa fè yo baw EIN number yo fè w peye. Si legliz pat bras, leta yo konnen le Jezi wap sèvi, Jezi son gwo bagay yo pa ta fè w peye bil pou legliz la, yo pa ta fè w peye kay legliz la, yo pa ta peye kouran legliz la, yo pa ta peye dlo, yo pa ta fè w peye taks chak mwa. Paske fò leta konn konbyen kòb ou antre, li fè w peye taks. Mwen menm jou wè bagay yo pa bon pou mwen. Ti moun tonnè kraze m ap kite New York. Oubyen m fè preche nan legliz la, lendi m retounen. Ah! Depi bagay yo pa bon pou mwen, timoun! Rale Orlando, paske Orlando genlè gen bra. Tande m tande nou pastè mwen, m pral wè si nou ka ban m kout poud, si nou ka ban m gwo pye nan Orlando. M pral wè si nou ka fè je m pete, si nou ka fè m avèg nan Orlando. M ap lwe yon espas, m fè yon legliz. M ale nan court house la cheri, m fè tout dokiman m, fè tout papye m. Legliz m ap legal, jan legal ekri. E m ap fè yon legliz ki ouvè. M ap fè yon mès masisi. Granm maten, m ap fè yon mès levanjil, tèt mare, moun ki kwè nan Jezi. M ap fè 3 mès chak dimanch. Yon 6 è, 6 è, 9, 6 è, 9 è, 9 è, midi, midi, 3 è. M ap fè yon mès masisi, tout masisi madivinèz, vin legliz, vin jan w vle, met cheve, met talon, met fa, met fo tete, tout sa w vle cheri. M ap fè yon mès granm maten legliz, tèt mare, tout ti sè yo, bon sè yo, fran levanjil yo. Melanje tou. M pa ka pran fran sèlman, fò m pran melanje yo, pa nan melanje yo. E sa k melanje yo, m pral fè kò m avè yo, pitit. Apre sa, pitit, fè yon lòt sèvis, tout moun a yon po bouri.